Dégoûtance dans les épisodes précédents. Ah, gen bagay pou n pale. E vre? Gen bagay pou n pale, tande papa. Enben, ann al pale l. M ta renmen konnen l. Kaka voye. Te bezwen vin Pòtoprens, ebyen men Pòtoprens ap kale m. Sofke m pa t janm fini lekòl. M pa konn si pou m moute, si pou m desann. Fanfan, m gon nich malengren k ap ban m pwoblèm. Pil pyès enpòtan nan bagay sa wi menn. Pil biyè davyon m gen la menn pou m al vwayaje lòt semèn la menn monchè. Anpil respè menn fòm jere wi menn. Yo one love wi frèm. Tap pèdi yo la wi frèm. Yo one love depi maten m potko pran anyen non. Monchè ok frèm. Yo pridan nan lari a wi papa. Ok frè. Bout ba respè frèm. A di talè. Gade kaka mesye, jodi a m sove. Pase nenpòt 3 kote m pa ka jwenn kote menm yo. Menm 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 gade vye bout bwa la bay nèg yo ta banm leve yo banm. Si mwen te manke 2 pwen sa papa, m tap achte klè wi papa. A ki kòb frè m? Papa sa ou di men nan mason lage kounya papa. Gade talan kap gaspiye mesye. M toujou rèd wi papa. Konesans yo toujou la wi frè m. Men nan lavi menn, pa gen so metye menn. Tout sa m jwenn m fè. Depi se kòb lan m ap defann. Epi menm m gen pou m lage m nan karelaj lan la tou. An, men, yon bon ide papa. Men m tap konseye w al a yon bòs pito. Paske lè nèg yo al lekòl pou bagay sa yo papa, lè yo rive sou chantye, se kaka yo voye baz. Se pa manti non menn, m gon bòs la m pral frape avèk misye wi menn. Ya la men enpòtan men papa menn, chans mwen, moun yo te gentan fon fòlòp yo lage m kanado a papa, m ap frape baz. Nan kisa w ye nan kanado a? Ah m lage m nan elektwomekanik lan la baz. Bon bagay monchè. Wi menn. Bòs mwen yo sa k gen la? Anfòm wi frèm. Ah mesye nou konn jan sitiyasyon peyi a ye menn pa gen banm fon semèn travay la avè nou non mesye. Yo pa gen travay non frè ti travay ki te genyen nou gentan fini chantier pral kanpe si w te gentan vin pi bonè frè w te ka travay men jodi a la pa gen travay. Ah monchè tankou la te mèt se ti sak sa yo menn m wè w gen vye bwa deyò m te ka ede m leve yo mesye. Men mòtye a m te ka brase pou nou la. Ah frè a m pale avè w m di w sa yo ou pa bezwen manyen yo paske sa yo nou gentan fin travay chantye a pral kanpe frè. Ah mesye nou konn kijan bagay yo ye mesye men pa gen anyen pou ti jèn fè mennen m pa sou anyen la menm. Gade menm ranblè sa yo mesye m te ka ede nou. Frè pa manyen non frè bay moun yo bezwen vin pran la frè pa gen travay frè pa gen travay si w te gentan vin plis davans ou tap gentan jwenn travay pou travay men pa gen travay jodi a la frè. Wè tout tranblè sa yo m gentan manje kòb la deja. Wè sèl mwen kap travay jodi a la pa gen kòb pa gen travay pou moun ankò. Ah monchè ah epi epi ah ranje kò frè ranje kò m di w pa gen travay pou moun pa gen travay pa gen travay. Bon bagay wi man. Ah sa se pasan papa nèg yo nèg ki te nèg yo ki te mete w deyò a. Ay di depi w lakay la papa ou mèt alèz wi frè m alèz ou ka mennen ti fanm ou jan w vle koupe ti bouzen men papa sèl pwoblèm m gen frè m Depi nèg la salòp, ou p ap ka viv kote m, baz. Bagay pye w santi, pye nèg la santi, m pa demere nan bagay sa yo, papa, man. Monchè, aprè sa ou mèt alèz, baz. M deja alèz wi, menn. Konnen bagay salòp, bagay salòp, parese, bagay sa yo, m pa ladan yo, menn. Avè m ou p ap gen pwoblèm. Ya, paske ou lakay ou, lakay ou, alèz ou frè m. W ap fè tout tan w ka fè bò kote m, baz. Ebyen frè m, mèsi anpil wi, menn. Ah, pa gen pwoblèm, monchè, frè m ou ye, monchè. Frè m ou ye, enjoy ou, baz. Sa n ap fè la, menn? N ap fè yon ti manje lè n antre? Wi, fò n ta fè yon ti manje, papa, paske m grangou la anpil. Talè a, gon ti fanm ki sot ban m yon bri, sot fè m pale anpil la, papa. Chè, se yon bout mayi pou n ta manje, paske mwen menm lè m an pwovens, se bout lam, bout bagay mwen la, vant mwen plen, papa. E ti diri pa fè anyen pou mwen non. Men papa, bagay yo rele mayi a, frè. M pa tèlman alèz avè l non, papa. Ban m bout mayi mounen m la, bout lam mwen. Epi w lage m nan bout kè m nan, papa. Ebyen, ann antre non, papa. Ebyen, nou pral achte ti bagay yo la, epi nou bay. Epi w wè yo konsa, frè, de pi wòl moun yo ye, vin la le samdi, vin dèyè kòb moun, frè, vin dèyè lajan moun. Yo pa menm bezwen konn si te gen travay, si pa genyen, vin dèyè pewòl moun. Vin wè lè kilè pewòl ap fèt pou yo vin dèyè kòb la. Nèg sa e vòlè yo ye, men m pa nan afè a nèg sa yo, frè. A lòt nèg m travay, nèg ki pa nan met kanson sou bouda, frè, a nèg sa yo m travay. Nèg ki konn sa lavi a bay, frè, avè nèg sa yo m travay. E depi kanson nèg la sou bouda m, m pa nan afè a nèg sa. Joaquim? Wi, manman! Joaquim! Wi, manman! Joaquim! Joaquim, wi? Wi, manman! Kote w ye la? M ap etidye. W ap etidye? Dat w ap etidye la, w poko konn anyen toujou? Ah, manman! Vin manje pou mwen! Mache rapid non, mwen m prese wi. Ah, manman! Men sa w ap fè a rapid non, tann dat w ap pede etidye, menm manje w pa manje, w pa pran anyen depi maten. Te vle fin konn sa. Ou te fin konn sa. Tann dat w ap etidye la, w poko janm konn anyen toujou? Manman! Yè swa mwen papa m ap soufri avèk yon tèt fè mal. Epi maten an li leve byen bonè li t soti wi. Ou konnen, yè swa m te ba l yon konprime. Gras a Dye, tèt fè mal la pase. Ou konnen fòk li degaje l cheri. Espere sa manman. Ebyen, manje non pitit mwen. Depi maten w pa pran anyen. Reziye w wi pitit mwen, se sa sèlman m te gen anndan wi. Pa gen pwoblèm manman. Ou konn peyi a. M antre wi cheri. Ok manman. Manje wi, sèlman m di w manje wi. M ap fè sa manman. Oh papa, lè w retounen. Ah, m oblije retounen. Tèt fè mal la k ap fatige w. Ki bò sa pran? Sa k pase menm? Kot manman w? Mwen la wi cheri. Ou la? Wi, mwen la wi cheri. Kòman w ye menm? Ah, pwoblèm cheri, pwoblèm. Epa w retounen, sa k pase menm? Cheri, pa gen mache m mache. Tout kote m fè, m pa gade yon sachè dlo. Nou mele wi. Sa ou di m fè nan peyi a menm? Sa vle di menm dlo difisil pou moun jwenn? Bon sa ou di pou n fè nan peyi sa menm? Ebyen kounye a la, kisa n ap fè anndan? Se yon ti espageti blanch m fè ba Jaki manje. Depi maten l pa manje, men ti po l anndan la, yon ti bagay blanch wi. Pwoblèm gaz la cheri. Pwoblèm gaz, pwoblèm gaz. Bon poukisa ou pa bay gaz la? E pa gen kouran pou chanm fwad yo mache. Oh pwoblèm. Bon kounye a kisa n ap fè? Pou dèt m konnen nou genyen? Gen ti dlo a wi, ti dlo a tout vi m, men yo bloke l nan men m. M te bliye di w sa yè swa, se paske m konnen w te gen yon tèt fè mal. Sè Betty pase chèche kòb la nan men m yè wi. Kòb m te dwe l la. M pa konn sa pou m fè. Pwoblèm wi cheri, pwoblèm, pwoblèm. Papa, lè w wè m antre ta yè swa, se anba redi, e pa de mizè non m pase pou m pa jwenn, pou m ta jwenn machin. Lè m wè w te antre a, Fò te gen moun nan lari toujou. E 8, 9 è wi li ye, li te ye. M pa kwè Joaquin. Sa k fè m mal la papa, m kite yon ti pitit k ap wouze anba yon lapli avèk yon pakèt moun, papa, manman, pitit k ap tann machin. Yon tifi ankò wi. M wè li ka, bon, jan m wè l ye la m ka ba l yon 12, 13 an. Ak yon pakèt moun, papa, manman, pitit k ap tann machin. Se pa de mizè non papa. Humm chaje. Bon e janm wè timoun sa li pa fouti pa grangou. Pa fouti pa grangou papa. Bon se reyalite peyi a wi. Wap imajine w timoun papa manman ki bezwen al wè ki bezwen al wè manman yo, sa k bezwen al wè pitit yo. E jan nap viv nan yon peyi papa humm ensekirite ap vale teren. Nenpòt machin 100 plak te ka pase wouze moun sa yo anba bal papa. Sa k pa gentan wè manman, sa k pa gentan wè papa, sa k pa gentan wè pitit yo papa. Ouff. Ann pa met vye panse sa nan tèt ou tande pitit gason m. Papa, an Ayiti wi n ap viv. Bon, nou konnen, nou konnen sa. Men n p ap mete l. Sa fè m mal. Monchè, bagay m ap pale w de Bòs Jan, sa m t ap di de Bòs Jan. Ti nou pa nan anyen nan Pòtoprens non. W ap jwe monchè. Ou ta gon timoun ou menm. Mete w lan plas mwen. Ok lan plas Bòs Jan. M ta lan plas Bòs Jan. M gon timoun m ap voye l lan konkou Pòtoprens. Men m gon ti beny chans pou m pa ta met sou li. Bagay sa yo pa egziste ankò non. Ah monchè bagay peyi sa son tèt chaje konnen ou pa konnen ou gen dwa voyel li pa pase pi rèd. Paske papa m toujou di m, depi anvan l mouri li te toujou di m, depi yon timoun nan tonbe sou tè a, pa kite l a dlo a sèl. E bon e sa fè nou menm si n ale se pa bon n ap bon a se menm plim nou n ap moute. M tande y ap pale de yon bagay klimatik, yon bagay chanjman klimatik kisa w panse de li menm kisa w konn de li? Chanjman klimatik? Kilè sa bagay sa m t ap pase bò kay anlè a m te tande bagay la lan yon radyo. Men se pa yon bagay m fin konn anyen de li. Men sèlman m tande se yon bagay, li p ap bon pou nou e li p ap bon pou tè a. Kounye a, pa gen yon kazèk non ki kapab esplike nou bagay sa yo, kòmsi ki kapab di, kòm, ban nou yon ide plis de li, paske mwen menm tou m bezwen konnen l. M anvi konn plis de sa menm. Sa pale de kazèk. Ou wè n gen leta nan peyi a? Si se pa sa m pa wè yo avèk ansyen yo, ansyen zansèt yo. Epi Bondye an premye. Se pa yo menm ki di yon mo pou nou. Nou mele. Bon, nou mele bon nou menm nou pa konn sa pou nou fè. Kòm se ale, e ale nou prale. Lòt yo menm k ap vini. Nou pa konn kòman y ap vini. Nou menm nou prale. Kounye a w al jere bagay yo la. Bon. Bagay sa fò m chache jere l wi paske m santi m gon ti santiman pou li. Men m pa wè se konsa m te vle degaje santiman an. Paske demwazèl la, m ap fè l peye bouch li paske l pa gen dwa di m malfektè. Fò m oblije al jere bagay yo. M ap moute. Bon, monchè, m ba w konsèy, m di w sa, sa m te di w yo, men si w te aplike yo, m panse ke li t ap pi bon pou ou. Men kounye a, fè sa w ap fè a byen. Depi w fè l byen, Bon, m ap byen fè yo. Jere sa byen, jere bagay yo byen. Bon, kounye a la, kilè w ap vini menm? Bon, m pa prete non. E sèlman sa k ka fè m pran yon ti tan, ou konnen. On patat anlè a, ou konnen e twa bout pou m peye, pou m mete l, pou l desann anba. Sou e mòn, sou e mòn li ye. Sitou lan mòn. Ou wè anlè a gen bagay yo donnen byen gwo frè. Bon, kòman m ka desann a yon ti patat? Non, m ta renmen lè w rive pase mwen ta wè w ap gade fè m byen kèk ti patat. Kounya, m vin wè ke ti nèg ak twal pa dwe chanje metye. Sosyete sa a ak leta modi w depi w fèt nan lari. Yo beni w pou w devni bandi, trete w kou fatra e pa gen lòt poubèl k ap resevwa w apre gran simityè lari Pòtoprens. Pandan yon mòso twal nan men w Pou w trase desten w, li sèl boukliye w lè tout vye van lavi vle pote w ale lwen koulwa legzistans. Nan dòmi anba galri, sereng tout bèt sovaj pike w pou kontamine w. A! Men aprè lapli, se toujou bo tan l ap ye. Antouraj mwen yo, zanmitay mwen yo, toujou lage m ba yo. S on lanmou ki depase mwen, menm si replik yo trakase m, men m toujou priye. Se m toujou brize. Men m toujou brize. Se mwen k toujou brize. Kè m brize, miyèt yo anpile nan men m. Si m ap viv toujou, se paske m egziste nan batman kè antouraj mwen.